Nou se Centrale à Une. Se konsa, jounen vandredi 17 fevriye 2023 a, direktè jeneral DINEPA a, mesye Guito Edouard, ak yon delegasyon orepasant ki genyen nan tèt li enjenyè Austinville Théophile, akonpanye mèrès Laskawobas la, Rodrigue Carietane Baldé, plis majistra Fredner Joseph rive debake nan baz DINEPA nan komin nan, 2 konntenè 40 pye ranpli ak materyèl nan kad repriz gradyèl pwojè dlo potab nan Laskawobas. Direktè Guito Edouard te pwofite rankontre laprès pou fè konnen genyen 6 eleman responsab Bank Mondyal yo egzije DINEPA jiska 31 mas 2023 nan kad pwojè sila. Se construction du mur de soutènement du captage Lapèy, revêtement, 2, revêtement partiel des chaussées là où des tests de pression ont été effectués, 3, Fondation du bureau de la DINEPA Lascahobas, m reponn kesyon lan, paske fòk nou fè fondasyon an. 4, montage de la station solaire au niveau du nouveau réservoir. 5, fermeture des principales tranchées hydrauliques délaissées par la firme contractuelle antérieure pou n kapab evite gen aksidan o nivo de centre ville la, paske gen anpil machin ki te konn tonbe nan twou yo. E sizyèmman, se achèvman oubyen finisyon de la clôture au niveau du captage Lospiny. Donk sa vle di ke se pa sa yo k ap fèt sèlman non, men se sa yo k pi ijan, paske fòk nou voye yon mesaj pozitif. Yon lòt kote, direktè OREPA Sant lan fè konnen pwojè sila ap kontinye jiska fen jiyè 2023 a. Li pwofite mande kolaborasyon tout moun nan popilasyon an e bay garanti pwojè dlo a ap rive fini pou satisfè tout popilasyon an. Direktè jeneral Lasoury, direktè rejyonal Lasoury, majistra a menm bò kote m. Fò se avanse majistra, ou wè l ap souri, sa vle di popilasyon an li menm li kapab deja ap souri nan kè l. Bò kote, mèrès Rodley Carietane Baldé pa kache satisfaksyon l pou jès ki rive fèt la. M respire plizoumwen paske fò m di ou ke pwojè sa li tèlman preokipe m, dèfwa menm li koupe somèy mwen. E lè m leve nan nwit, m leve de men m anlè, m di Senyè, ouvri pòt non, fòk pwojè a fini wi. Non sèlman m priye, men m kite DG san pè, san repo. M kite direktè depatmantal la san pè, san repo. Antouka, yon dlo popilasyon Laskawobas la ap tann plis pase tè sèk k ap tann lapli. Komin Laskawobas, Wisnik Wondo, Centre à la Une. Nou se Centrale à Une.